Se nou kòmande bò isi a, wi. Ou salye chèf la, pa gen lòt non aprè nou. Non, nou pa bezwen lòt, e nou ki chèf la. Mwen menm, m pa ka kite peyi a ret konsa. Kote Vilaj de Dye a la m pa ka gen kontwòl la la. Mwen menm Tizo? Ah ah. Mwen menm Tizo, mwen m pa ka gen kontwòl Vilaj de Dye. M tande se yon Izo, Izo, Izo. Ah ah. Mwen menm fò m delivre Vilaj de Dye kanmenm. Fò m domine, fò m domine mwen menm tou. Mwen menm m bezwen fè yon ti kout domine. Oh oh. On Izo, on Izo. Mwen menm, de Izo pa pran nan bal. Boutèy sa, m ap fè l fè miyèt moso nan vizaj misye. Mwen menm, m ap fini a misye. Afè m tande pa pran nan bal, e pa boutèy sa mwen menm. Bon, m pral mache jwenn a misye mwen menm. Pou mwen pral domine Vilaj de Dye bay. Nou pa bezwen fè m anyen non, e voye yo voye m wi. Yo papa mache menm. Avanse papa. Kanpe la, kanpe la. Sak pase? Sak voye isi menm? Ou rive la men wap tounen menn. Sa w gen wap tounen? Bon isi a nou pa bay chans non frè. Kote w prale? Kote w prale? Kote w prale? Ou pa bezwen m ap pale wi chèf la. Sa w vin fè la? Sa w vin fè? Ou tande pale de nou? Nou tande pale, nou tande. Se nou menm ki bay Vilaj de Dye a. Oh. Kote w soti? Misye yon espyon li ye. Sa w vin chache la menm? Wi, ou pa benyen fache non chèf la. Se manman w ki ban m pote yon boutèy pou l fè kremas. Kounye a li ban m ba ou sa. Sa misye ap di la chèf la? Ki manman sa? Sa w vin di la? Hein? Sa w vin di la? Eh, men gen lè e matant, se yon dam wi. Matant, tèt ou cho? Non. Sa k pase w? Ou pa benyen tire non chèf la. Se sa m di la, se sa wi. Sa? Chèf la. Gad kote m tap mouri la mesye.